Hey guys, kòman nou ye? So, jodi a m trè kontan pou m antre lakay nou, pa bliye non pa mwen se Evens Jean Louis, ok? So, jodi a m pote yon tutoriel kote ke m pral montre nou kijan pou nou telechaje I-94, ok? So, anvan n antre nan video a, m ap mande nou abòne, pataje, afen ke yon lòt moun kapab jwenn video a, afen ke l kapab retire l nan difikilte sa l te genyen pou l telechaje I-94 a. So, pa bliye, m pral kite lyen an nan videyo a pou nou, afen ke n kapab nèk klike sou lyen an pou l antre sou sistèm nan ansanm avèk nou pou ke n kapab telechaje aplikasyon sa. Ok? Ann pa pèdi tan, ann antre nan videyo a. Wè, jan m sot di a la, e sa se tout lyen ke m genyen la. Oubyen tou si ke, jan m sot di a, m pral kite lyen an nan deskripsyon an pou nou la. Ok, m nèk klike sou lyen an, tou ap moute sou sistèm nan ansanm avè m. Ou di mwens ou ka nèk ekri sou Google, I-94, epi l ap voye w sou menm paj la. Men m pi konseye nou antre sou lyen ke m pral kite nan deskripsyon an, ok? So, ou wè nan espas sa la, kote ki di, nou kapab li tout sa nou wè a la, sa depan de nou menm. Mwen menm, m gentan konnen l deja, m pa li l. So, men nou menm nou ka toujou li l, ok? Nou pral klike kote nan pati ble an, ok? Lè n fin klike la, l ap antre sou paj sistèm nan ansanm avèk nou la. N ap wè anlè a di got recent I-94 an, ok? Se nan espas sa pou l. Toutan l pa vin nan espas sa ansanm avèk nou, nou pako ka kontinye. Wè espas sa n ap gade la, se li nou pral ranpli tout sa nou wè la. N ap wè kote ki gen, y ap mande nou enfòmasyon vwayajè a. Kote y ap mande nou ak de nesans li, jou l fèt, ki ane, tou sa yo. N ap ranpli tout bagay sa yo. Ann kòmanse ranpli. Pa egzanp la, yo mande first given name. M ap mete non an. Sa vle di ki se prenon Ayiti a. Ok? Epi lè n fini la, nou pral mete last name nan ki se signature la, non de fanmi la, ok? Sa se nou menm ki pral ranpli l. Se sa k fè m ap pran tout tan m, tout san m pou ke mwen ede nou ranpli sa. Ok, e pandan n ap gade videyo a mezanmi, abòne, pataje afen ke yon lòt moun kapab fè l. Nou pa bezwen al peye 50 dola, 100 dola pou yo telechaje I-94 a pou nou. Ok, la m ap mete ak de nesans, dat, ok, jou m te fèt la, lè m fin met jou a, m pral mete mwa, ok, pa bliye m fèt dizyèm mwa, ki se 17 oktòb, ok. Epi m pral mete ane mwen fèt la, ok, nan ki ane m te fèt. Ok. Ane a, m ap mete ane a la kounye a la, ok. Pa bliye mezanmi, lè n ap fè l, pran san nou, e gon opsyon m pral montre nou la, ok, kote ke pafwa l pa fonksyone. Kounye a la, nan espas sa, m pral met nimewo dokiman, ki se nimewo paspò a, se avè l nou dwe fè l, men, si toutfwa ke nimewo paspò a pa fonksyone, m pral ban nou lòt opsyon kote ke nou kapab eseye pou nou wè si l pa fonksyone. Pa egzanp, pa m lan, li pa fonksyone, oubyen dosye sa li pa fonksyone avèk paspò a. Lè n fin antre dokiman an, epi nou pral chache ki peyi ki ba w dokiman sa. Paske si m di Ayiti, enben, si m gen paspò ayisyen, se Ayiti ki ban mwen nimewo dokiman sa. Ok? So, ann kontinye pou nou wè la. Ya. Ok, m fin pran Ayiti. Ok, m fin pran Ayiti la kounye a la. Lè m fin pran Ayiti, m pral di next. Ok, si l pa mache, m pral ban nou lòt opsyon. Kounye a, m di next. Ok, yo te di m tann yon ti tan, kounye a, yo di konsa, no record found for traveler. Ebyen, yo pa retwouve okenn anyen pou moun sa. Ebyen, sa nou ann al nan dezyèm opsyon an kounye a. La, nan espas sa, n ap gade sa se bagay ke imigrasyon ban nou an, lè n te antre nan CBP One nan. Ok? Ebyen, n ap gade anlè agoch, kote ki di file no. Se nimewo sa ke nou pral pran pou nou mete nan espas dokiman olye n al mete nimewo paspò a. Paske paspò a pa mache. Lè n fin antre nimewo sa, ok, toujou tcheke si tout espas yo ranpli. Lè n fin fè sa, kounye a nou pral di, nou pral klike kote ki di next. Depi w klike next, li sipoze ba w I-94 a. I-94 a se yon dokiman, ou ka kite sou email ou, kite sou telefòn ou, ou ka fè kopi a tou. Wè, nou fin di next, epi li tou bay I-94 a. Si ke nou te renmen videyo a, e pa bliye pataje l avèk yon zanmi nou, avèk yon fanmi nou. Se te avèk nou Evens Jean Louis, n ap rewè nan yon lòt videyo ki pi top, pi move.